Cheri, ou prè a? Oke. M ap pase pran w apre 1 è. Rete kote m te di w la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M prèske fin abiye wi. Oke. Mèsi anpil wi cheri, paske ou dakò pou nou pase ti moman sa ansanm. Cheri, ou poko al achte bagay m te di w la bebe? Non Johnny, m poko non. Men franchman m pa anpè non bebe. Kouraj tanpri, paske se pou nou de w ap fè l bebe. Ok Johnny, papa m abiye men l poko ale non. Oh ah, li dire twòp wi, paske fò w gentan al achte l avan sèvant lan vini. Bon kounya m poko ka fè anyen non si l poko ale. Men, konbyen tan w panse papa w ka fè deyò konsa cheri? Petèt li ka fè on 3 zèdtan deyò. Men m pap kite w fè on pil tan chez mwen non. Ok baby, m ap tann sinyal ou. Bon, sa Dayane ap di la? Li genlè panse se jwèt toubouke yo vin fè avè l anndan lakay li a. Daline fè twòp tan man mari wi. Jodi a presi jou pou m fè dekabès sou li. Paske li fè twòp tan vyèj nan domino sa. Jodi a, domino sa presi fini. Si Luc pa t ap doub blan jalouzi sa, m t ap tonbe deja sou Daline. Franchman, m pa wè poukisa manman ap fè tout bagay sa yo la non. Si l bezwen vin pran afè l, ke l retounen lakay li pou l vin banbile. Li prefere monte machin al fè l lwen. A, se pou l jis alèz avè m. Se pa sa m ta espere men, gen malè sou wout la. Se nan sòti m konsa wi ki fè m te fè aksidan. Men se fòt mwen wi si Johnny te fè l, paske m al fè yon vye jalouzi pou ryen poutan l te di m se manman l ki te ekri l. Manman Johnny, gon bagay m pa konprann. Johnny te di m se manman l ki te voye mesaj la ba li. Poutan, tou avan la, grann li di m ke manman l mouri depi 2010 nan tranble de tè. Kòman sa fè fèt? Bon antouka, m ap tann li vin apre m mande l pou m poze kesyon sou sa. Paske m pa kwè sa. Bon, ban m kouri al achte retwovil la anvan Pola vini. Jezi, tanpri fè tout bagay byen pase pou mwen jodi a. Mèsi anpil cheri pou moman sa w ap jwi la, menm si m konnen se dènye moman nou ka pase ansanm. Please baby, pa pale de sa boo, koz sa yo pa fè m byen. M anvi pase rès moman sa avè w, se kòmsi pa gen anyen k ap rive. Mwen eseye cheri, men a chak jou ou fè m souri, mwen santi kijan w ap manke m. Please baby, fè m konfyans, sa p ap rive amor. M pa anvi mouri Dan, m anvi rete avè w pou lavi, tanpri Dan, m pa vle mouri. Fè rapid Luc, paske m vrèman pa renmen katye kote m ye a. Ok cheri, chache yon kote w chita, m ap vini kounya. Darline, m ap vini ok. Paula di m l ap rive la nan 15 minit. Bòn jounen cheri. Cheri, ou renmen fim nan? Ah, li vrèman dwòl. Li fè m tris anpil, Dan. Cheri, aprè 2 minit, fim nan ap lage. Aprè sa nou pral nan otèl la, paske m anvi w mete m sou nyaj mwen. Ou pa bezwen rive wo la boo. Se sou setyèm syèl m pral fè w pase wi. Cheri, m pa ka tann bebe, ann ale kounya. Ok cheri, ann ale non. Johnny, m vrèman bezwen w, kòz m gon bagay m genyen pou m esplike w. Oh, sa w genyen Darline? Ou gon pwoblèm avè m cheri? Di m non. M poko gen pwoblèm avè w Johnny. M ap tann ou eklèsi m avan. Ou poko fache? Men tanpri Darline, di m sa m fè non. Non, lè w vin lakay la m ap di w li. Ok Darline, m ap tann apèl ou pou di m lè pou m deplase. Di m non, ou achte retwovil la deja? M ap di w a kilè pou w vini. Epi lè w vini m ap di w tout bagay. Pa fè m enkyèt ankò. Bon, sa Darline gen la? Men poukisa se kou m pral goute l la ti madigra bezwen fache avè m? Antouka, m ap met lang mwen deyò. Nenpòt bagay li di m nan pou m konvenk li, paske okazyon jodi a se boul lò. Darline chérie, kijan w ye? M antre wi. Pa mal non tant Pola. Papa w di m konsa ke li pa la pou m rete ansanm avè w e nenpòt sa w ta di m pou m pa kite w sòti. M pa konn poukisa l di sa. Oh, pou sa w fè m di w sa? M pa t gen ide sòti jodi a non. Fò m etidye paske semèn pwochèn m pral nan egzamen. Ok pitanm, ebyen ban m al fè kolasyon an non. Non tant Pola, m anvi fè l jodi a. Kite m fè l pou ou non. Non pitanm, al etidye, m ap fè l pou ou. Fò m fè tout sa m kapab pou m genyen Darline, paske m santi l renmen m tou. Anfen, menm si l ta vle li p ap kapab, paske l panse Jasmine se mennaj mwen. Tout kou, pou tout bagay te ka bon, fò l te ka aprann tout verite yo. E si l aprann verite yo, sa ka rive kè l vin brize, li pa janm fè moun konfyans ankò. Sa vle di, li ka wè sa enposib pou l ta met lòt moun nan vi l. Kòm manman m toujou di m tou manti pa fon, m swete sa fini kanmenm, kèlkeswa konsekans lan. Ou menm plis bebe. Ou fè m santi m astwonòt paske nan lespas ou fè pye m pase sèlman. Ki bò w anvi ale pita bebe? Wi bebe, m ap gade si n ka jwenn yon andwa pou n ka relakse nou a de. Humm, manje a pete nen m wi tant Pola. Oh, mèsi pitanm. Men, ou fin etidye deja Darline? Non, m poko fini non tant Pola. Men ban m ede w fè ji a non. Ah pitanm, pa enkyete w, m ap fè l pou ou, pa enkyete w cheri. Non, jis pou ka al fè travay, m anvi ede w. Ebyen oke cheri, fè l non. Men atansyon wi, pa sikre l twòp non, pou papi w ka bwè l lè l vini. Oke, men pa m pa bwè ji grenadya non, pou nou de a n ap fè l sèlman. Bon, ban m al fè ji a pou aprè Johnny ka vin la. Ou mèt pran pa w wi Darline. M bwè pa m nan deja wi tant Pola, vant mwen plen la. Ok mèsi, si l pa bon m ap mete w ajenou wi. Pa di sa tant Pola, mwen fò wi. Oh, Darline pa tou fè frijidè a? E pa te gen ji grenadya nan frijidè a depi yè, epi Darline fè maten an? Antouka, vant mwen gentan plen la, banm melanje ji yo ansanm paske pa dwe gen gaspiyaj. Darline, te gen ji nan frijidè a deja wi, ou pat wè sa? Oh, e vre tant Pola, m pat wè sa non. M anlè a tant Pola, m pral travay yon ti matematik. Ebyen fè sa non pitanm. Oh, sa kap pase m la Jezi, m fik vini pou dodo gentan nan je m, poutan m pa fatige non, m te byen, te byen dòmi yèswa. Ah, ah, m anvi, m anvi dòmi. Johnny, ou ka vini wi. Oh, e vre Darline, ou gentan bay sèvant lan bwè retwouve la nan ji a deja? Li ap dòmi nan salon an, fè rapid ok. Bebe, ou pa kontan menm non, sak pase? Li ap dòmi nan salon an, fè rapid ok. Wi cheri, men mwen, m anvi sa plis pase w. Humm e sa, antouka fòn mete Darline alèz wi Luc. Ok bebe, ann kite sa. Kounya, vini pou m montre w kisa k rele pye pèdi tè a. Antre non Johnny. Bonjou Darline, waw, chanm ou bèl wi bebe. Humm, mèsi. Sak ta di si m te ka vin nan chanm ou bebe, pou jan papa w jalou. Bebe padone m pou jou aksidan. Cheri sa pase deja, kounya tout bagay ok. Wi, men m pat dwe fè jalouzi sa bebe, koz se te manman w ki te ekri l. Ah wi, Darline. Men Johnny, e kè grann ou te di m tou avanyè la ke manman w ap papa w mouri nan tranblemanntè. E m te mande w te di m wi ankò. Tann mwen, e zonbi manman w ki te ekri mesaj la oubyen? Johnny, reponn mwen si w pa vle maladi kè m nan pran m sou kont ou la tande. M jis tris bebe, paske m santi w manke fè m konfyans. Sa w ap di la Johnny? Se mande mwen mande w kiyès ki te ekri w mesaj la wi. Johnny, pa di m se twonpe w ap twonpe m non. Lè sa, mwen te ret kay matant mwen an pwovens. Li te oblije pran m depi 5 an, paske manman papa m te toujou nan kont. Li te oblije pran m paske l te pè pou edikasyon m. Matant mwen tankou yon manman pou mwen, paske se li k leve m, e se li menm ki te ekri m mesaj la jou aksidan. Se li mwen rele manman. Epi, lè mwen vin gen 15 an, grann mwen, sa vle di manman papa m, vin chache m pou m vin lekòl Pòtoprens. Bebe, se si, kwè m, m pa ka ba w manti. E sa fè m mal, paske m te panse ke w te fè m konfyans vrèman. M santi m wont de tèt mwen boo, paske aprè aksidan m te pwomèt ou ke m pap janm doute de ou. Pa bezwen tris cheri, mwen konprann ou. Ok, m padone w bebe. Ou menm, ou fè m konfyans, poutan mwen menm mwen doute pou ryen. Non cheri, pa di sa, se pa grav. Epi ankò, si w pa t renmen m anpil, ou pa t ap fè tout jalouzi sa yo pou mwen. Mèsi cheri, padone m boo. Cheri, ou anvi bwè yon bagay? Wi cheri, yon ti ji natirèl, men domaj, ou te met tout ritrovil la nan ji a pou te soule sèvant lan. Wi cheri, men gen youn nan frijidè a depi yè swa, ban m al pran ladann pou ou. Men, pliz Daline, di m ke w ap fè kè m kontan avan m ale. Ou fè ti kè m kontan deja bebe, ou padone m kè. M pwomèt ou aprè m fin pot ji a pou ou, m ap fè ti kè w kontan tou. Mesye, sa Daline te panse la? Men, m pwofesyonèl vre wi. Kilè m gentan jwenn manti sa pou m ba Daline de matant chòche m nan? Wouy Jezi, li kwè ti mari l wi. Antouka, pa gen echèk ankò la. Kounya, se Kanaran dwat. Anfen, m ap resi goute Daline. Men si m pa t smart, granmoun t ap fè m rate ti bagay la jodi a wi avèk vye pil pawòl li yo. Ji a te bon cheri, di m non. Ah, anpil wi boo. Men kote rès ritrovil la Daline? Oh, m te met tout nan ji m te fè pou w la wi. Oh Darline jan konprime sa fò ou ka fèl fè tout jounen ap dòmi la wi. Oh evre kisa bebe m panse 2 a pat twòp wi. Ok pa pwoblèm Da pa pran sa mal non si m diw m anvi goutel. Ou menm tou bebe pa pran sa mal si m diw m prè pou m fè kèw kontan. Humm mèsi anpil manmi. Bon, m fin etidye biyoloji la wi. Si Darline te gen telefòn, m ta rele l pou l ta di m kote l rive. Petèt n ta revize kèk bagay ansanm, men domaj. Bon mezanmi, èske Ida etidye? Akes travay? Li fè yon mwa nan azil sikatri, epi deja li tou pa t konn abitye etidye. Humm, antouka. Humm, ban m al kay Neisha pou m mande l kèk fèy bak egzamen pase pou m travay. Waw cheri, ti kò a plis ke atirant. Humm, di m non cheri, ou santi dòmi nan je w? Humm, Darline, e kòmsi m wè w gen 4 tèt. Humm, kisa cheri? Woy! Pola gen la melanje 2 je w ansanm mezanmi. M santi m soule cheri. Darline, m santi dòmi anvi pran m. Woy cheri. Piga se nan ritwovil la n pran tou non. Ban m al kouri al met rad sou mwen darling. M pa anvi dòmi la. Ou menm, m konnen sa w ap fè w pase wi. Oh, mezanmi, pou sa m sot pran la pou m pa ta satisfè Luc, m ta resi voras twòp. Bon Luc, sanble se maji ou fè wi, franchman. M pa konn sa k pran m ki fè m gentan refoure kò m anba w la non. Lanmou cheri. Bon, ban m al depoze w pou aprè pou m ka pran wout lakay mwen. Eo, mwen rantre wi. Oh, Pola fatige, epa l ap dòmi. Oh, premye fwa wi m wè Pola dòmi la. Kot Darline? Ah, li nan chanm li. Li ka travay. E, ki bagay sa? Men nan kisa m pran la? Hey, Darline ap dòmi avèk vye kòk zepon fè a, kilòt, kalson, pantalon atè, jip atè.